Bonjour à tous. Bonjour Haïti. Aujourd'hui, je vous emmène à la découverte de l'agriculture en Haïti. Un pays riche en traditions agricoles, mais confronté à de nombreux défis. Nous allons explorer ensemble les paysages agricoles uniques et les enjeux rencontrés par les agriculteurs haïtiens. Pwodiksyon agrikòl ann Ayiti jwe yon wòl kle nan ekonomi peyi a ak nan lavi tout moun. Agrikilti se yon sous enpòtan nan ekonomi a ki bay travay pou anpil moun e li kontribye nan sekirite alimantè nasyonal. Nan peyi a, nou jwenn plizyè kalite kilti ki bay manje, tankou mayi, pwa, patat, bannann, mango, kafe ak kakawo se tout pwodui ki gen gwo enpòtasyon. Agrikilti ann Ayiti genyen anpil defi tou. Pwodiktivite agrikòl la ba, enfrastrikti limite, epi n ap sibi sitou kalte dezas natirèl tankou siklòn. Anplis teknoloji agrikòl modèn epi aksè a ak finansman pou agrikiltè yo se pwoblèm tou. Pou amelyore agrikilti ann Ayiti, nou bezwen yon angajman sou tout nivo. Nou dwe enkli pwojè pou devlope enfrastrikti agrikòl yo tankou wout, sistèm irigasyon ak depo pou kenbe pwodui yo. Fòk nou ankouraje itilizasyon teknik modèn nan agrikilti, tankou pratik konsèvasyon solèy, teknik bon jan fètilizan ak semans amelyore. Edikasyon agrikòl pou agrikiltè yo se yon bagay ki enpòtan pou amelyore pwodiktivite ak rezilyans nan agrikilti. Kreye opòtinite pou moun ki nan agrikilti gen aksè pi fasil nan mache lokal ak entènasyonal. Epi, pwomouvwa pwodui lokal la sou mache touristik ak ekspòtasyon. Ak travay ansanm ak gouvènman, òganizasyon yo ak patnè entènasyonal, n ap kapab fè yon gwo diferans pou agrikilti ayisyen an, pou n kapab asire sekirite alimantè, pwodiktivite ak devlopman ekonomik ki dirab. En conclusion, malgré les défis, l'agriculture haïtienne a un potentiel énorme et des solutions existent pour transformer ce secteur crucial. Si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à la partager pour sensibiliser davantage aux enjeux de l'agriculture en Haïti. Abonnez-vous pour ne pas manquer mes prochaines explorations sur des sujets passionnants. À bientôt. Ciao, ciao.